estrateji, n ap okipe teritwa e n ap netralize tout ajan Ariel Henry. Lè m di netralize yo, m mande netralize yo tout jan n kab. Pran peyi an otaj. Kote yon peyi pa kab viv, yon pèp nan mizè, timoun pa ka al lekòl, pa gen manje, nou pa viv tankou moun. Epi nou gon fuite de cerveau, tout jèn nou yo prale paske peyi a pa ofri yo anyen. Nèg yo ap tiye peyi a konplètman. M te di yo nan batay sa. Se oubyen yo pase sou zantray nou, oubyen n pase sou zantray yo. E jodi a mwen, mwen di yo, fò n chanje estrateji. Jodi a m ap mande pèp ayisyen an, m ap mande BSAP, nou menm ki viktim, nou tout Ayisyen konsekan, tout kote n ye, pou nou leve, pou nou okipe teritwa yo. Okipe. Se pa sèlman pase fè manifestasyon non. N ap pase e n ap kenbe l. Se sèl konsa pou n montre l ke nou pa jwe avè yo. E m di tout nèg kounye a la kanpe sou men w. Tout nèg mete yo sou men yo. E konnen anfas la nou gen yon kriminèl k ap avanse sou nou. E pou nou mete n prè pou n avanse sou yo tou. Se konsa sèlman. E m mande pèp la pran lari a. M di moun yo kanpe, mobilize, avanse sou yo, netralize yo. Se pa sèlman nan pale, nan bagay, nan n ap netralize yo. Tout moun k ap defann gouvènman sa a, paske gouvènman sa a pa egziste ankò. Akò a di, li fini, li pa anyen ankò. Tout moun k ap defann yo se kriminèl. Tout moun ki kanpe anfas pèp ayisyen an pou l fè pase volonte l, se kriminèl. Avanse sou yo, netralize yo. Se sa, mwen menm m ap mande pèp mwen, se sa m mande BSAP, se sa m mande polisye serye, se sa m mande militè serye, se sa m mande tout Ayisyen. Depi 14 novanm 2021, pouvwa Ariel fini. Se pa jodi a l fini, se pa yè l fini, depi 14 novanm. Se sa lalwa di. Misye pran woulib la twòp. E kominote entènasyonal la, tout nèg BSAP ki mouri yè yo, se nou k tiye yo. Se nou k asasen an. Se nou k ap apiye Ariel Henry. Se nou k ap ba l taktik e estrateji. Sispann fè ipokrizi. Sispann pale nan bagay peyi a. Nou soti pou n kraze yon peyi aprè tout sa n fè l. Se nou, Core Group, se nou k ap kraze Ayiti. Ariel Henry sa li ye pou l ap fè tout sa l fè a? Se nou k ba l lajan. Nou sot debloke yon pakèt lajan pou li, pou l ap ransone, pou l ap peye tout moun pou fè dezòd. Donk pèp ayisyen, BSAP, tout moun konsekan, polis nasyonal ki serye, moun ki nan polis ki serye, militè, kanpe, leve, epi avanse sou yo, netralize yo. M mande nou pou nou netralize yo, paske si n pa netralize yo, y ap manje nou tout. Donk, m te tande tout mesye ki te entèveni yo, m dakò avè yo. M voye yon salitasyon espesyal pou senatè Moïse, m konnen ki sibi anpil agresyon, pou premye minis Claude Joseph ki sibi agresyon, pou senatè Chérubin ki sot pale a la. M voye yon gwo salitasyon pou zanmi m, konbatan parèy mwen, Jean-Pierre Joseph, e m di pèp ayisyen an, ou gen moun k ap kanpe avè w, ou gen moun k ap batay avè w, pa pè! Y ap eseye panike nou, nou p ap pè. E dè ojodwi, nou pral montre yo bon. Non sèlman nou p ap pè yo, nou pral pran teritwa, nou pral kenbe yo e n ap defann yo avèk san nou. Paske se pèp ki pou fè revolisyon, se pèp ki toujou fè tout revolisyon. Ki kote ou konn tande yon revolisyon fèt se pa pèp ki kòmanse l? Ki bò? Di mwen l. Ke l Sri Lanka, ke l Lafrans, ke l kèlkeswa kote a, depi ou tande yon revolisyon, kote pèp di l li ase, li bouke, li pa kab ankò, se toujou pèp ki fè l. Jodi a pèp la, m di pèp la, li gen moun avè l, li gen nèg k ap batay avè l. Nou tonbe, anpil nan frè m yo tonbe yè, men n ap kanpe e nou pral avè yo, n ap kontinye. E dè jodi a m mande yo ede nou. Batay pi serye, batay pi rèd, batay ak estrateji. N ap okipe teritwa e n ap netralize tout ajan Ariel Henry. Lè m di netralize yo, m mande netralize yo tout jan n kab. Mèsi.